Kafou Fèy. Se bout tè papa nasyon an te mouri kite. Pou Ayisyen, m pa kwè Martelly ka chwazi vann li a yon ti gwoup siwo-libanè. Men lis moun ki te siyen nan kontra sa a, ki te vann Kafou Fèy, ki te vann Maryani a Site Solèy. Gen Michel Joseph Martelly, Laurent Lamothe, Marie Camelle Jean Marie, Sherry Maya Paul, Ariel Henry te siyen kòm minis enteryè, men jodi a se li k premye minis. Jodi a, lè n ap gade pèp Kafou Fèy k ap kouri a ti pakèt rad sou tèt yo, ki pa konn kote pou y ale, jodi a, pèp ayisyen an, ann pote soutyen bay pèp Kafou Fèy k ap kouri a ti pakèt rad sou tèt yo, ki pa gen rele, ki pa gen reponn. Michel Joseph Martelly an 2014, ki te vann Kafou Fèy a yon ti gwoup siwo-libanè, a yon ti gwoup asasen kriminèl pou 800 milyon dola ameriken. Michel Martelly, gouvènman Michel Martelly a, ki te vann de Mariani a Site Solèy pou 1,5 milya dola ameriken. Jodi a, nou vin denonse konplo sa. Jodi a, lè w wè gè sa pete nan Kafoufèy, se pa konsa konsa gè sa pete. Se poutèt sa n ap mande pèp ayisyen an, leve kanpe, resezi nou, pou nou fè yon batay taboula raz, yon batay chanjman anndan peyi a. Yè aprè midi, ki te 31 out 2023 a, ekip asasen Ariel Henry a pwovoke Jij Marthel Jean Claude nan primati. Yo met yon bwat katon lajan bò kote l ki gen 20 milyon goud ladan l. Marthel Jean Claude pa ka koupe l kout je. Paske nèg la bezwen woule bèl machin, nèg la bezwen gen bèl kay. Lè w wè 20 milyon de goud, yon senp jij ke w ye, poukisa yo ofri l 20 milyon de goud? Pou l met yon manda Entèpol kont Martine Moïse. Pou l met yon manda asasinay dèyè Martine Moïse, menm jan yo te fè l la, ou konnen se konsa moun sa yo ye. Lè pou yo te touye Jovenel Moïse, te gen manda wi. Te gen yon manda wi ki ta pral depoze tout nan tout mond lan, nan tout biwo etranje entènasyonal wi. Te gen yon manda nan men nèg yo wi, pou yo te egzekite Jovenel Moïse. Anben, avan yè, mwen t ap pale Martine Moïse, nan yon konferans nou te voye yon nouvèl ba Martine Moïse, èks premyè dam nan, nou te di l resezi l. Si l pran Michel Martelly kòm yon zanmi, li pral mouri pi rèd ke mari l ki se prezidan Jovenel Moïse. Paske Martine Moïse fè yon grav erè devan je Martelly. Paske l pran baton pelerinaj li, l ap mande yon tribinal penal entènasyonal pou ankete sou asasina Jovenel Moïse. Men erè Martine Moïse fè devan Michel Martelly. Anben Michel Martelly di Martine Moïse ap sèvi l pèsekisyon, l ap mande jistis pou Jovenel Moïse, anben fòk li egzekite Martine Moïse, fòk li asasine Martine Moïse. Anben, Michel Martelly rele Ariel Henry, li mande Ariel Henry pou l bay jij Marthel Jean Claude 20 milyon de goud pou met manda dèyè Martine Moïse, pou Martine Moïse pa pale de jistis Jovenel ankò, pou Martine Moïse sispann pale de bagay li pral nan eleksyon. Jodi a, Martine Moïse son Ayisyèn. Martine Moïse son viktim. Bon se si Martine Moïse wè sa k ap bon pou li, pou l jwenn jistis mari l, m pa ka di l pa al nan eleksyon, m pa ka di l pa mande jistis pou Jovenel Moïse. Jodi a, poukisa Martelly chwazi ap manniganse tout konplo sa a kont Martine Moïse, ak Ariel Henry, ak André Michel, Rosemila Petit Frè, tout asasen ki o pouvwa, yo gon sèl èlmi, li rele Martine Moïse. Martine Moïse, Ex premyè dam nan, resezi w, pase konplo pi fò pase wanga. Jodi a, ou pran nan konplo. Jodi a, kote w ye a, m pa konnen si se Pòtoprens, si se nan mòn ou ye, resezi w, mete sekirite nan do w, paske Michel Martelly bay lòd pou yo mete manda dèyè w, e lè yo wè yo pa ka met manda dèyè w, y ap egzekite w. Jodi a Martine Moïse resezi w. Martine Moïse ou pran nan konplo. Jodi a konplo moun Kafou Fèy pran, se ladan l Martine Moïse pran tou. Moun Kafou Fèy, mezanmi, sa moun Kafou Fèy fè Izo? Sa moun Kafou Fèy fè Ti Lapli, fè Bougòy, fè Krisla mezanmi? Gon epòk m sonje Krisla te konn ap goumen pou Kafou Fèy. Jodi a mwen Krisla pa pale de Kafou Fèy ankò. Jodi a sa moun Kafou Fèy fè Ti Lapli? Ki fè Ti Lapli se sou malere malerèz Kafou Fèy l ap tire kout bal maten midi e swa. Jodi a moun Kafou Fèy ki sanble Ti Lapli se li menm l ap teworize. Menm si Michel Martelly te vann Kafou Fèy pou 800 milyon dola, èske l bay Izo yon 100 milyon ladan l? Èske l bay Ti Lapli yon 100 milyon ladan l? Èske l bay tout chèf gang yo nan lajan sa a? Kounye a pou l ap itilize menm ti nèg geto pou batay kont geto a. Jodi a, pèp Kafou Fèy, resezi nou. Ou gen yon bout baton, kenbe l nan men w. Ou gen yon bout wòch, kenbe l nan men w. Ou gen yon bout manchèt, kenbe l nan men w. Sa w genyen, kenbe l nan men w. Paske nou pran nan konplo. Kafou fèy vann. Jodi a se ou k pou batay, pou defann ti chanm kay kote w ap dòmi an, pou defann ti bout tè kote w ap viv la. Paske Kafou Fèy se pou pitit papa tan. Pou n konnen Ariel Henry se yon pi gwo asasen, se yon pi gwo kriminèl. Jodi a, y ap fè l egzekite sa l te siyen an. Li te siyen pou Kafou Fèy te vann pou 800 milyon dola. De Mariani a Site Solèy vann pou 1,5 milya dola ameriken. Jodi a, malere malerèz ki gen yon chanm kay, lè nou fin vann Kafou Fèy, nou teworize l anba kout bal, nou fè l kouri al Channmas, nou fè l kouri al plas Kalbwa, nou fè l kouri al plas Jeremi. Lòt semèn nan, kote l pral kouri ale? Paske bandi gentan kouri, kouri sou plas la, gentan kouri dèyè yo sou plas piblik. Jodi a, pa gen kote pou y ale. Jodi a, Michel Martelly lage pèp la ozabwa. Aprè Michel Martelly fin manje, vòlè 4,2 milya kòb Petro Caribe. Menm Michel Martelly sa, li teworize popilasyon an pou l pa ka viv lakay li. Jodi a m ap mande pèp ayisyen an, ann pote soutyen ak pèp Kafoufèy. Pa kite e lè yo rive lakay ou, se lè bandi rive sou ou pou w al leve kanpe. Ann leve kanpe avèk pèp Kafoufèy la. Ann leve kanpe pou n pote solidarite bay pèp Kafoufèy. K ap kouri, ki lage ozabwa, ki pa gen rele, ki pa gen reponn. Jodi a, te gen Ti Je, nou konn sou prezidan Jovenel Moïse, yo te egzekite Ti Je. Se te Ti Je ki t ap fè djòb la, kounye a se Ti Lapli. Ti Lapli k ap teworize pèp Kafoufèy la. Gran Ravin vann tou. Gran Ravin vann. Savann Pistach vann. Jodi a, m ap mande pèp Kafoufèy, pèp Savann Pistach, Gran Ravin, nou sanble. Sa t sanble rasanble pou n defann bout tè n ap viv la, pou n defann entegrite nou. Gè sa ki la, se Mateli k mete la yon ti gwoup siwo-libanè, Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Aped, Akra, Mez. Paske lè Ti Lapli ap kidnape, li pa janm kidnape pitit Boulos, pitit Reginald Boulos, Edouard Beausang, li pa janm kidnape moun sa yo. Se pitit malere malerèz. Si lè Ti Lapli t ap kidnape, li te kidnape Reginald Boulos, m t ap di bwavo. Si lè Ti Lapli t ap kidnape, li te kidnape Dimitri Vorbe, m t ap di bwavo.